Vwala, Kolon Enfo, nou twouve nou nan vil Kavayon, e sou plas dam nan, kote nou pral gen pou nou fè yon ti pale avèk majistra vil la, piske gen yon netwayaj k ap fèt sou plas la. Pou merès vil Kavayon an pral di nou kòman sa li menm li ye, kòman netwayaj sa li menm l ap fèt, kòman etap yo ap ye, kòman sa ap ye, èske se yon asenisman. Nou pral gen pou nou pale avèk majistra vil la, nou pral gen pou nou fè w tande. Egalman genyen gwoup Iripòt Kavayon ki reponn prezan, yo menm y ap netwaye tou. N ap pral pèmèt ou gade jèn Iripòt yo tou k ap fè netwayaj sa nan vil Kavayon. Gwoup Iripòt nan Kavayon reponn prezan maten an nan netwayaj la sou plas sa. Nou gen avèk nou yon responsab, n ap di w bonjou, kòman sa ye pou netwayaj sa maten an? Bonjou, mwen anfòm gras a Dye. Non pa mwen se Banal Jean Denis, mwen se pwen fokal pou komin Kavayon nan mouvman Iripòt la. E jodi a nan dat fèt drapo a, m wè ou deside avèk gwoup ou ap netwaye plas Kavayon an. E konbyen jou n ap fè ap netwaye plas sa e kote n jwenn bèl motivasyon sa? Bon, motivasyon an soti pa bò kote pa nou, nou menm nou pèsonèlman antanke jèn angaje pou devlopman kominote a, nou te wè jodi a plas la vrèman sal, nou te wè li nesesè pou nou mete ansanm pou nou mobilize, pou nou netwaye plas la maten an, ki se 18 me a. Iripòt nan Kavayon ke w se responsab, nou patisipe nan anpil aktivite? Wi, nou patisipe nan anpil aktivite tankou fè sansibilizasyon pou paran yo, pou yo mennen timoun yo pran vaksen. Nou travay tou nan lekòl, fè sansibilizasyon nan lekòl e nou fè sosyal tou nan komin nan. E si yon moun ta vle rantre nan òganizasyon sa, nan Iripòt, kisa l kapab fè? Nenpòt jèn ki ta vle entegre nan mouvman Iripòt la, l ap ekri ide jèn, li voye l ale nan 80 90. Konsa tou l ka enskri pa WhatsApp nan 33 70 80 90. Y ap swiv pwosesis yo, konsa y ap vini yon Iripòtè, y ap vini yon ajan de devlopman nan kominote yo. Bon, nou di w bonjou e nou anfòm wi, n ap eseye kenbe. Nou wè plas la maten an nan dat fèt drapo e de linivèsite, nou wè gen yon netwayaj k ap fèt sou plas la, kote sa sòti? Bon, sètadi ke netwayaj k ap fèt lan, malgre ke yo te li plas la te netwaye, men kanmenm ou konnen leswa toujou gen pil machann ki sou plas lan, toujou gen yon pil moun ki vin manje, lage tout bagay sou plas lan. Donk nou pwofite fè l, men gwoup k ap fè l se òganizasyon fanm lan mete avèk lameri epi gwoup Idejèn Okay, volontè Iripòt ki vin ede nou fè travay sa n ap fè jodi a. E travay sa, men se pa yon asenisman? Non, li pa yon asenisman. Se yon bagay, bon, li se yon asenisman an kèlke sòt, tankou nan tèm moun yo konn di asenisman, depi yo wè asenisman fò w peye. Non, li se yon asenisman, se yon asenisman a bi non likratif. Men nou wè plas la la, nou wè plas la la pa twò bare, èske gen yon pwojè pou plas la, kòman sa ye? Plas la te, li te yon jan, li te, li pa t bare kòmsi se yon bagay ki te klotire, men li te gen de flè ki te vin vyeyi, li te gen gazon yo ki te fini, gazon, yon gwoup sitwayen ki te mete ak lameri, nou replante gazon yo, n ap remete flè yo. Donk gen yon pwojè ke nou espere dan kèlke tan ki pa two lwen ke plas la ka vin retounen nan jan l te ye a. Travay sa, travay netwayaj sa, konbyen jou n ka dire konsa sou plas la? Sou plas la, l ap pran nou 2 jou. L ap pran nou 2 jou. E apre netwayaj sa, èske ap gen yon kò oubyen yon gad ki pou toujou siveye, anpeche moun yo sal plas dam Kavayon an? Bon, pa genyen yon kò vrèman, men se konsyans pou n mande chak moun. Konsyans sitwayèn, o ke pou yo ka pa di ke se travay leta, pou chak moun, lè lakay ou bèl, se pou tout moun li bon. Donk, n ap mande moun ki vin manje yo leswa, yo menm, sak nan men yo, pou yo pa lage l, paske gen de poubèl ki sou plas lan, pou yo depoze tout sak nan men yo nan poubèl la. Dèfwa, moun yo kite poubèl la, epi yo lage tout sak nan men yo atè. Vwala, nou kapab di se devan legliz la, kote legliz la te kraze a, se la nou kapab di pou le moman gwoup Iripòt la li menm li ye la, l ap netwaye tou pre plas la e ap fè yon gwo netwayaj nan dat fèt drapo a nan vil Kavayon. N ap envite w gade travay mesye dam Iripòt yo ap fè nan moman. Pil dechè plastik, nou konnen papye sa yo, papye plastik sa yo pa ka dekonpoze. Se yon kote byen lwen pou al mete yo pou brile yo e moun yo lage yo o nivo plas dam nan, nan vil la. Mesye dam Iripòt yo, maten yo deside netwaye, y ap rache, y ap leve yo la, mete nan bouwèt pou al jete la. Vwala, jan w ap gade la, se nan vil Kavayon, sou plas dam nan, nou kapab di jèn Iripòt nan zòn Kavayon, nan dat 18 me, fèt drapo e de linivèsite. Jèn sa yo deside mete ansanm avèk majistra zòn nan pou yo netwaye plas la, pou plas dam nan kapab pi bèl. Nou pral pèmèt ou gade travay la e kòman sa ye nan Kavayon nan moman travay sa ap fèt la.